Nou gen Adin Ross ki New York, e ki deja New York, paske nou konnen se li ki menm ki pral remèt 6ix9ine avèk lajistis demen si Dye vle ki le 6. Se New York sa ap fèt e li gentan New York. E pandan li New York la tou, li tou pase wè Track NYC ki se yon nèg ki vann bijou nan New York. Se misye, poukisa l fè entèvyou, l al stream a Track NYC a? Se paske se misye ki viral pou le moman, pou yon ti bout videyo ki sòti de li menm, de Track NYC. E videyo sa se yon lòt moun ki vann bijou menm jan avè l ki chwazi vann yon moun yon fake bijou sou non konpayi l lan. So, e Track NYC vin konn sa, li jwenn kliyan an, e bijou a ke li t achte, se yon braslè ke li t achte nan men yon lòt konpayi, but konpayi an ba l manti, li di se Track NYC li ye, men pandan yo pa t Track NYC. Misye peye 20 000 dola pou braslè sa, men braslè a te fake. So, e Track NYC n ap gade la, misye jwenn kliyan sa, li remèt li 20 000 dola, epi l al demande lòt nèg yo ki vann bijou a pou yo remèt li kòb la. Paske l di w pa ka ap vann bagay fo sou non m, m ap remèt kòb la e m ap remèt kòb la e nou menm n ap ban m kòb mwen back. E nou konn jan bagay la ye Ozetazini, se lwa, ou pa ka, lwa, ou pa ka itilize non nèg la pou ap vann bijou. Bagay la gentan lajistis. Yo montre w ti videyo a kote misye t ap joure, misye t al, Track NYC t al nan lokasyon lòt nèg yo ki vann nèg la bijou a. Li t al joure nèg yo, menm arive krache nan figi yo, se mete yo te mete l deyò pou polis pa t pran l. Men bagay la gentan lajistis, e misye pral sou nèg yo pou yo ba l kòb li. So, e men pandan Adin Ross la, jan m ap di nou an, li New York, li pral take care bagay 6ix9ine la, li tou fè yon pase, fè yon stream a misye, paske pou le moman misye viral. E m ap fè nou wè ti videyo a, ti videyo m ap pale kote li te fache a nèg yo ki vann fake bijou a. M kwè m gen la videyo a. Like shit! I don't get it. He's buying Sa se Track NYC ki t ap joure, misye nan New York la, li t al konfwont nèg yo, li t al nan figi nèg yo, li al di yo, n ap chwazi vann bagay sou non m, nou pa fè bagay yo konsa. Se fache. I want this coming up on a fucking steam every Misye ap kraze bagay. fucking time. Gotta come up. I want my fucking money, motherfucker. I want my back, motherfucker. So, e li di, fout remèt mwen lajan m. Sa ou wè l frape sou tab la, se braslè a ke l gen nan men l, li frape sou glas. M pa wè kòman braslè sa fè pa kraze glas moun yo, you know. Fuckers, bro. I gave the money up. You wanna be Li di, I want my money, motherfuckers, I gave the money up. Mwen ta renmen pou nou fout remèt mwen lajan m paske mwen bay kliyan an kòb li, mwen remèt kliyan an kòb li paske n itilize non m pou n ap vann fake bijou. So, mwen remèt kliyan an kòb la. Trax NYC? Here's Trax NYC! Akai! Garbage! You motherfuckers are garbage! You motherfuckers are garbage! Nou menm, se pil fatra ke nou ye. So, misye viral pou ti bout videyo sa. E so, e New York misye ye tou. Misye vann bijou a anpil gwo jwè. Misye vann Busta Rhymes bijou. E bon, misye te gon sitiyasyon avèk 6ix9ine tou. E lè sa, li potko ap vann lòt moun, kòmsi l ap vann celebrity bijou. Li te itilize 6ix9ine, li te gon deal a 6ix9ine. Li te di 6ix9ine, m ap fè w kado yon bijou. M kwè se yon braslè tou l te ye. M ap fè w kado yon bijou, w ap fè yon reklam pou mwen, epi ou mèt kenbe bijou a. Ou konprann? E men 6ix9ine pran braslè a, l pran bijou a, daprè sa misye di. Ou konprann? 6ix9ine chwazi pran bijou a, li sove a bijou a, epi l pa fè reklam nan, li pa peye l pou bijou a. So, misye gen beef a 6ix9ine tou. Gon yon entèvyou m pral fè nou wè l. Actually, m pral fè nou wè kote l ap di sa tou. Videyo sa gen 3 zan de sela, kote l ap esplike kòman l fè arive genyen beef avèk 6ix9ine. Supposed to do marketing something for me, and then he decided to say fuck it and fuck off with the crew that he was working with. So, 6ix9ine, li te peye 6ix9ine e avè tout baz li, lè sa 69 te avè Treyway toujou, li te peye yo, yo te fè yon reklam pou li, epi pou letan ke nan tan sa li 69 te avèk baz li yo, li chwazi ale avèk bijou a epi l pa t fè reklam nan. And then I used that as an opportunity to use the images I had of him and get inside and challenge him with one video that went viral. Misye entèlijan tou. So, lè 69 chwazi pou l pa t fè videyo a, li te gen 69 imaj e 69 ki te konn ap rantre nan store l. Li chwazi pran ti bout klip sa yo, li fè yon montaj, yon videyo, li lage l online pou l di men sa 69 fè l. Videyo sa te viral vre. Videyo a te viral e sa ki vin ede l, paske videyo a vin viral, sa vin ede l fè anpil kòstomè, men se pa 69 ki te ba l kòstomè. Kounya la, so, ou pral mande tèt ou, paske Ross gentan zanmi avèk 69, e li vin fè entèvyou a misye, li vin stream a misye, so sa vrèman enteresan. So li pral, Adin Ross pral devwale, e li pral re-ouvè dosye e bagay 69 la a misye. Nou pral tande sa misye pral di. Anpil moun konnen, pou le moman la, gen moun ki pa t konnen, Adin Ross ap rantre nan mond boxing nan. E misye Traxx pral mande l de sa. E Adin Ross, nou konnen li te prepare yon match. Premye match m kwè misye te prepare, se te Charleston White avèk Island Boy. You know, e l ap eseye, li santi men l kòmanse ap plen, l kòmanse ap gen kòb nan bouda l, li vle rete nan mond boxing nan. So, li mande Track NYC, ou konnen si m ta bezwen aranje yon match, man, kiyès ou t ap batay avè l? Track NYC pa pèdi tan, li di a 69. Depi misye sot nan prizon, ou mèt aranje yon box avè m a misye pou m pete dan. You know what I'm saying? So, n a fè yon ti gade. At the moment. I just came in for my boy. Thank you, brother. You know what I'm saying? No, I appreciate the tour. I hear you're going into the fighting business, bro. I am. Would you have ever Yeah, se, I hear you go into the fighting business. Mwen tande ke ou ta renmen, ou pral nan business, ou pral nan mond boxing nan. Adin di, yes, mwen prale, la m prale, I am, you know. Fight on my card? Fight on your card, like Brand Risk. Would you ever fight on my boxing event? Fight who? Hey, I ain't gonna lie, chat. Who should he fight? 6 Misye di, yo, si w ta renmen aranje yon match, man, kiyès ou t ap eseye bo, kiyès ou ta vle pou m ranje pou bokse avè l? E jan nou wè l la, misye pa pèdi tan, li di 6ix9ine! Paske nèg yo gen biznis, yo potko fini. Nine? Ay, 6ix9ine! Okay. When he gets out? 6ix9ine, when he gets out. So, e, m ta renmen w aranje mwen menm a 6ix9ine pou nou fè yon dyèl lè l sot nan prizon, pou m ta wonfle misye paske l te vòlè bijou m, daprè. I'm with it. Well, let me see what they're spamming. Misye di, I'm with it, m ta renmen sa. E chat la renmen sa. E m pa konnen lè 6ix9ine lage nan prizon, si n ap wè li menm avèk Track NYC e sou teren boks la ap fè yon match ansanm. E se konsa, sa te vrèman enteresan, m te bezwen pot sa ban nou. E misye ki viral pou le moman an, konprann? Ti bout videyo ap sikile, se misye ki Track NYC a, se bijou ke l vann. So, fanatik yo, nou konn sa l ye deja. On lòt fwa ankò, you already know.